Men, l ap fè ti cho l pou mwen, men ni. Voye ti mizik ban mwen. Rès la m pap montre l. Rès la m pap montre l, li prive. Rès la prive, an. Cheri m gon moun la ki bezwen rale krèk li, fanm nan genlè ap plenyen, mwen m konnen m pa konn bagay sa yo, so li mande m ki enfòmasyon pou sa, m pa konnen non, kisa pou l fè pou l fè krèk la long? Cheri m gon. Ah ouais. Madiana mande m kisa pou moun nan fè pou l fè krèk li long. E yo k pou pè. Tande. Menm ki pou pè ma chérie. Yo menm ki pou pè trust me. Ou pa wè tout pwoblèm Shell Créole gen sou Facebook la avèk Florence se mwen k rantre yo wi. Ou wè m pa kache di w sa e mwen k rantre yo m fout yon sèl maji sou 3 jou paske yo frekan e m poko fin a bouda yo e yo k pou pè kòkòt trust me e yo k pou pè. Yo menm ki pou pè se yo k pou pè. Menm ki. Tande wi. Sa se premye kout maji yo bay madam Shell Créole. Pataje le live, m ap repase l pou nou ankò. Pou pè ma chérie. Yo menm ki pou pè trust me. Ou pa wè tout pwoblèm Shell Créole gen sou Facebook la avèk Florence se mwen k rantre yo wi. Ou wè m pa kache di w sa e mwen k rantre yo m fout yon sèl maji sou 3 jou paske yo frekan e m poko fin a bouda yo e yo k pou pè kòkòt trust me e yo k pou pè. Yo menm ki pou pè. Fanmi on moun li detwi an Ewòp. Nou ap gade mesye sa avèk 2 pitit. Gade byen. Se nimewo Lordiana ki la. Gade mesye sa nan machin avèk 2 pitit li. Nou wè li se nimewo Lordiana t la. An juin an la li fè sa. Na wè li 2 pitit, yon ti gason ki epi yon pitit fi. Gade mesye a. Mezanmi! Mesye sa. Tole, te mete la pou nou pa konnen ke se manti. Se nimewo Lordiana. Men ni mesye sa. Tande wi. Li gate fwaye mesye a. 2 timoun mesye a. Madanm nan, nèg la mete madanm ni deyò. Nèg la pèdi travay li, nèg li Lordiana tèlman al fon bagay dèyè nèg la, fè nèg la delala. Nèg la pèdi ni travay, li manje kòb nèg la, li detwi fanmi an. 2 timoun yo, madanm nan fè aksidan avèk youn nan timoun yo, youn mouri. Lè l te kòmanse ap fè bagay la, m di mezanmi Lordiana pa fè bagay konsa. Nèg la, li voye foto a pa erè wi, nèg la eskize l wi, li annik pantan sou foto nèg sa nou wè a la. Li gentan al nan mouda nèg la detwi lavi yon manman pitit a tout pitit li. Nèg la delala, fanm sa son dyab! Tande sa l di de nèg la, tande. Mezanmi boo mesye sa ki voye fotol ban mwen pa erè epi apresa li dim wrong number oh oh m gentan reponn li m dil li look familiar m voye foto pam ba li tou oh gad on nèg yè map priye Bondye m mande w mank on nouvo nèg ou ke pata rale sa ban mwen m tap tou pran sa. Eske nou tande? Nèg la voye foto a, foto a tonbe sou telefòn Lordiana pa erè. Lordiana annik wè foto a. Li gentan voye foto pa l ba li. Lè l antre nan fanmi nèg sa, se pa de dega l fè l detwi fanmi nèg la jis an Ewòp. Eske nou wè l fè sans mezanmi? Tout moun k ap swiv li yo k anba paj li a, nou tout se kaka nou ye tou. Si nou rete anba paj kaka sa, sa se de paske se relasyon moun l ap detwi. On timoun mouri, manman l mouri nan aksidan machin akoz de Lordiana paske l te vle nèg la. Nèg la retwouve l san madanm, san pitit, san travay, l ap dòmi nan machin. Tande, nèg la voye foto a wi, nèg la di oh wrong number. Nèg la wè ke son erè, li di son erè li ye. Sa w tande a, li pa tande, li voye foto l bay nèg la. Epi l kòmanse ap fè tenten nan fanmi nèg la. Tande sa l di de nèg la. Mezanmi boo, mesye sa ki voye foto l ban mwen pa erè, epi apre sa li di m wrong number. Oh oh, m gentan reponn li, m di l li look familiar, m voye foto pa m ba li tou. Oh, gade yon nèg. Yè m ap priye Bondye, m mande w m manke yon nouvo nèg, ou kwè pa ta rale sa ban mwen, m t ap tou pran sa. Èske nou wè? Èske nou wè se bagay pou moun fè moun al detwi yon fanmi konsa? Èske nou wè l fè sans mezanmi? Nou la, nou ka manman, nou ka papa. N ap kite yon moun vin detwi nou? Ki pizè gen moun ki mouri nan bagay la? Èske nou wè l fè sans? Hein? Sa vle di fi sa lè l te di m konsa pou m te al wè l la Bondye fè bon. Dayè tou m pa ta pral okenn kote san Apofis paske m konn Apofis t ap antre anndan langyèt li soti anndan tounen. Se touye l te benyen touye m. Paske l te voye yon voice ban mwen li te di m konsa oh wi m renmen Mawoula wi depi lè m fè what? Eeeee mande Bondye padon non paske sa la m t ap koupe l an 5 m manje l. M t ap mete l nan fou m fè babekyou avè l. Tande, men sa l di de fanmi nèg la. Mezanmi boo, mesye sa ki voye foto l ban mwen pa erè, epi apre sa li di m wrong number. Oh oh, m gentan reponn li, m di l li look familiar, m voye foto pa m ba li tou. Oh, gade yon nèg. Yè m ap priye Bondye, m mande w m manke yon nouvo nèg, ou kwè pa ta rale sa ban mwen, m t ap tou pran sa. Tande, al detwi, al detwi yon moun konsa, èske nou wè l fè sans? Detwi yon fanmi. Ale, mentenan kounye a nou pral pase a gwo bagay. N ap pase nan gwo bagay. Share the live. Share the live, share the live. Share. Share the live. Menm yon nèg l ap travay avè l, li fè biznis avè l. Li pa menm konn ran l. L ap pral abiye sexy pou l bay nèg la cho koko, cho bounda, tande. S on cho bouda m t al ba li. M met on ti rad sou mwen ki pa kout, but ki pran tout fòm kò m pou l te ka wè bouda a. Epi zong mwen byen fèt, figi m byen bagay. So s on cho bouda m t al ba li mwen menm. Mwen di nou pataje live la pou m rive sou zen Shell la, pase zen Shell lan gra. Ou konn sa w ap fè? Lè l fin di m se cho bounda a, mwen di l konsa, a konn sa w ap fè, bay vag. Paske w pa ka kouri sou tout nèg konsa, mwen menm wi k ap ba l bon konsèy konsa. Men sa m reponn li. Ou konn sa w ap fè? Sa se mwen. Fais exactement ce que je te dis, ok? Pa al wè l ankò. Jiskaske li vini jou l ap manje lakay ou a. Pa al wè l ankò. Epi w ap wè kisa k ap pase. Se mwen k di w sa. Mwen oblije ap ba l konsèy. Pase pa tout moun w al nan mouda yo anmède ou konprann, bwa nan mouda moun nan konsa. Sispann mache dèyè moun nan. Hein? Ou pa ka yon fanm pou ap mache dèyè moun. Ap mache dèyè zozo. Ale la. Pataje live lan. Pataje live lan. Zen Shell yo pral tounen la. Sa se lè l te voye pitit moun yo ban mwen an. L ap di m, oy, m ta manje l. Pitit lan gen 13 an. 13 an, mezanmi. 13 an daj. Lòzyana di l ta manje koko pitit moun yo. Tande! Men sa son moun fini pedofil. Men ni. Men ni. Men ni. 13 an pitit lan genyen. Men ni. Men ni. 13 an yon timoun genyen. Reflechi moun ki anba paj Lordiana yo. Si nou kontan avèl, sa vle di nou mèt envite Lordiana lakay nou, kite pitit nou nan menn. L ap chire bounda pitit nou, mande Bondye padon. 13 ans. Mwen menm m fout li san filtè. Men ni 13 ans. Lordiana di l ta manje pitit moun yo. Men ni. Men ni. 13 ans. Eske nou wè l fè sans? Wè? Èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè l fè sans mezanmi? Èske nou wè l fè sans? Pou yon timoun 13 an konsa pou di w ta manje l, ou ta kouche avè l, èske nou wè l fè sans? Nou se manman. Menm si nou pa nou poko manman, nou gen ti sè, nou gen ti kouzin. Èske nou wè l fè sans pou yon moun ap pale de yon timoun 13 an? Timoun 13 an an, se timoun li ye wi. Pou gen lide w sou timoun 13 ans d'âge, èske w wè l fè sans? Li pa fè sans, li pa bèl, li lèd. Se bagay moun pran prizon pou sa. Moun pran prizon pou pedofili. Timoun 13 ans pou al desann kilòt li, pou al souse bouboun li, pou al man. Oh Senyè! Aïe aïe aïe. Partage. Oui, mais mon cœur, j'ai chaud, bébé, je te jure. Pardon, là, bébé, j'ai chaud. Bébé, là, j'ai chaud. Oui, partagez le live. Bagay yo pral vini. Men kijan li fè foto avèk yon fo dan zonbi, kijan li ta pral manje tifi an. Gade li. Men fo dan ni, men ti dam nan anba. Li montre m a ki dan li ta pral manje bòbòt pitit moun yo, men ni. Men ni. Men ni, wè li. Men pitit moun yo. Men pitit moun yo, li di, o wi, m ta manje l. Men ni. Men ni. Èske nou wè l fè sans? Lordiana. Èske nou wè l fè sans? Pataje live la, bagay yo pral vini. Ok, m bay twòp chans. Ok? Kounye a la menm, m pran ni m di konsa, ok, n ap zanmi. Se pa zanmi ankò non, n ap konfidan. W ap konfidant mwen, m ap konfidant ou. Men se mwen ki te plis pran pou konfidant mwen, ou konprann sa m di w, paske mwen menm, lè m bay yon moun amitye m, li sakre. Vwala kwa, se nan bagay sa a videyo sòti e se li menm sèlman ki genyen ni. E aprè ankèt ki ap mennen la wi, yo wè ke se apati de li menm yo jeokalize telefòn ni. Lè fini gen 2 moun New Jersey ki pataje nimewo a. Gen yon lòt ankò ki rele James. Li menm tou l pral nan kot tou. Mwen di w konsa ke nan kot sa a ap gen 26 akize. 26 moun pral nan kot. Pare lajan nou pou mwen. Pare lajan nou pou mwen. Epi mwen menm, m ap sèvi nou mistik la aprè. Pare lajan nou pou mwen, mwen menm mwen di nou. 26 m ap trennen nan kot. Pare lajan nou pou mwen. Pataje live la paske gen lòt pawòl ki pral tonbe toujou. Pataje pou m fè nou tande ki wonga ki nan mounda Shell avèk Florence. Pataje live lan pou mwen silvouplè. Paske m p ap rete la paske mwen fò m al plumen aprè. Pataje live lan. Pataje live lan paske gen anpil bagay ki pral sòti. Mwen gen voice pou 5 ans menm si m fè live chak jou. Depi l wè pitit gason moun ti gason koko l bat tande. Ma chérie sérieusement il a quel âge oh gad on bèl ti gason bèl ti gason wi si misye wo misye gon gwo kòk se sa nèt wi gad on koze oh ou fèm sezi sa va ti mesye yo bèl bon ti bagay wi li ye waww. Ma chérie sérieusement il a quel âge oh gad on bèl ti gason bèl ti gason wi. Ou konn de kiyès lap pale la? De mennaj mwen an. Manmzèl pantan sou nèg mwen an. Sou ti gason m nan. Li pantan. Gen ap mande m ki laj li. Ki li fè? Èske li gen gwo bwa? Èske li gen sesi? Zèl langyèt li gentan bat tande. Ma chérie sérieusement il a quel âge oh gad on bèl ti gason bèl ti gason wi si misye wo misye gon gwo kòk se sa nèt wi gad on koze oh ou fèm sezi sa va ti mesye yo bèl bon ti bagay wi li ye waww. Mezanmi pou lèzetazini fout ou papye epi se krèk wap mache fwote ladann. Jan yon seri de moun ki bezwen yon viza pou yal redi di ede fanmi yo epi fanm sa se krèk lap mache koupe adye oo. Krèm nan nan menw nan menm depi ane pase. M gen wal di m gen 1 an map sèvi avèk yo. Chyen sou moun sa yo jalouzi. E ti dam nan ki te vin di m sa, se yon ti dam ki ta renmen pou m koupe l, ok? Ti dam nan ki vin di m sa, se yon dam ki ta renmen pou m koupe l, wi, ki vin di m sa. Yon jalouzi rèd, wi, k la. Jalouzi kout krèk, wi. Sophia de Rose, à la bonne heure, ma chérie. À la bonne heure, ma chérie. Pwoblèm yo pou bokou, partager le live. Partager le live la. Bagay yo pral min. Bagay yo pral myèl. M ap fè sa, m gen pou m al fè plipje mwen. Pa yo myèl mezanmi. Mwen gen voice pou 5 an. Menm si m fè live pandan 4 èdtan chak jou. Mwen menm mwen di nou m gen koze. Pou nou wè kiyès li ye. Tout sa m kenbe sou fyèl mwen pou yon moun. Tout sa m kenbe pou ou. E pou w fè m sa.